Vlog la se yon kote li soti, kòmsi l ap moute la, la, moun yo alavèy, TikTok alavèy, l ap Wè, wè, li menm, bon moun. Men moun ki eklere, wè la, men moun ki eklere. Moun yo di bay fè vlog, mezanmi. On pate m ap manje. Mistè a ekri MAT. Non, MR sèlman. Sèlman mete pou li. Se mesye an anglè. Mwen le zòn sa ankò. Bonè. E ba, sa Florence fè pou moun isit? Li fè plis pou moun deyò. Li fè yo bèl. Bouzen santi a. Florence, w ap di bagay sa, eh? Klè. Sa w di m la a? Kote la, tout moun soti tout kote li fè pou yo. Men nou li, nou la non. Rido blan va chwazi. M ba li deja. Boudmen a bèl amò. Wè. Sa n ap gade la? Ay pou moun fè ti repoze yo, ti repoze yo la bò lanmè. Sa make bienvenue à la place Sainte-Philomène, réalisé par paroisse, réalisé par Monsieur Aubert. Hein? Réalisé par Monsieur Aubert. Gade tou pre a la, epi n ap tou wè lanmè a yon fwa. Men pi devan la e plaj. Yon plaj ki devan la. Yon bèl ti kote. Pa ral ditou. Boudmen limonad. Se la moun yo toujou vini nan legliz la. E li gen plaj. Moun yo vrèman ka amize yo la. Boudmen a bèl amò. Wè. Sa n ap gade la? Ay pou moun fè ti repoze yo, ti repoze yo la bò lanmè. Sa make bienvenue à la place Sainte-Philomène, réalisé par paroisse, réalisé par Monsieur Aubert. Hein? Réalisé par Monsieur Aubert. Gade tou pre a la, epi n ap tou wè lanmè a yon fwa. Men pi devan la e plaj. Yon plaj ki devan la. Yon bèl ti kote. Pa ral ditou. Boudmen limonad. Se la moun yo toujou vini nan legliz la. E li gen plaj. Moun yo vrèman ka amize yo la. Se nan legliz sa li twouve l, Boudmen limonad. Legliz la la. Mwen gentan depase legliz la. Kounye a, m avanse pi devan. Ou fè dwat la, w ap wè plaj la. Sa se lanmè a n ap gade la. Ann al wè basen yo toujou di o Flomy se la l benyen, se la l ye. Nou pral verifye ansanm. Sa n ap gade la, se yon twalèt. Men pi souvan, gen moun ki panse se bagay pou se yon manti, se yon twalèt. Ou wè sa l make? Twalèt. Twalèt gratwit. A m pa wè w. Si m pa wè w, san ke w p ap parèt. Hein? Depi m pa wè w konnen w p ap parèt monchè. Yon nèg ki di m ap filme l. Hein? E nou nan kominote a e pou nou tout. E ou menm ou envesti? Sa k fèt la, li bon ni pou ou ni pou mwen. Si te lèd m pa t ap filme, paske li bèl. sa la. Kote si w bezwen l, ou kapab wè l la. La, li trè pwòp. Li trè pwòp. Trè pwòp. Ki otorizasyon m gen pou m ap filme la? La se tansyon li ye pou tout moun. Èske se yon grenn sou moun nan li bwè? Osinon, li twò alèz nan travay la. Nèg yo konnen tout kote ki lib, jounalis, vlogè, medya gen aksè pou vann. Nou sèlman pa vann sa ki sal, sa ki lèd, men depi bèl kanmenm. Si nou menm nou wè l bèl, nou sipoze montre lòt moun, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, ke gen yon bèl bagay nan Bodmè Limonad. Pa wè? Se konsa, gen yon bèl bagay. E, waw, m pa rayi la ditou. Gade la pou m wè. M pa rayi l ditou. M pa rayi l. Men sa sanble se yon plaj. M pa konnen non. Men m jis di konsa. M pa rive ladan. Epi la se lanmè a. Èske li bèl ladan? Gen kèlke moun k ap fè rityèl vodou. Mwen pa ka zoome yo, dezole. Èske misye p ap di m menm bagay la? Bon, m pral fè misye joure m wi. M ap tounen menm kote a pou m wè èske misye, m wè misye ap desann yon mach. M ap retounen menm kote a pou m konnen èske se travay l ap travay oubyen èske se kèk grenn soumounòl li bwè ki fè sa. Ban m avanse pi vit, pi vit, pi vit. A, misye travay l ap travay wi. Pase m wè misye li menm. Misye, travay misye ap travay. A se vre misye ap mete dlo nan rezèvwa oubyen netwayaj, m pa konn kisa l ap fè ladan li. M konnen li t anlè epi m wè li desann yon mach. M pral pase, si l wè m, li wè m. Si l pa wè m, li pa di m bagay la. Men tout moun antre la lib, tout moun antre al fè demand yo. Depi Ayisyen wè kamera, wè. Gen moun anba m pa ka pran yo. Tout moun antre al fè demand yo. Men Ayisyen depi yo wè kamera, yo pantan, yo sezi. Pandansetan nan peyi etranje, majorite blan gen yon ti kamera nan men yo pou yo fè life vlog, kòman vi yo ye, kòman jounen an te ye pou yo. Epi yo antre yon ti monnen sou rezo a. Paske rien ne se fait pour rien. Èske misye ap di menm bagay la? Ah, m gentan pase, misye pa wè m. Misye pa wè m. Misye pa wè m. La, m ap soti. M soti, misye pa wè m. M pa vle pran vizaj moun. M ap koupe la, m al pran pi devan. Yeah, wè pon sa n ap gade la. Lè pral gen fèt nan zòn nan, nèg yo toujou pase yon kòd. E se si pa gen wout pa bwa. Fòk ou peye yon 100 goud, yon 50 goud, sa depan de kiyès ou ye. Petèt si w jounalis ou gen dwa pa peye, oubyen si te polis, pè, etsetera. Ou te mèt manbo ap peye. Wè pon sa, pa konn non l, pa konn non pon sa. La gon gran vas. Wè la tout la se raje. Ou pa ka, ou pa ka, moto a pa ka fè wout pa bwa, machin pa ka fè wout pa bwa. Wè la tou, men ou pa ka fè wout pa bwa. Sa di tout kou kèlkeswa jan sa ye, fòk ou pase sou pon sa. Mwen menm, m ap pase sou pon sa. Wè li, pa gen lòt wout espesyalman se la pou pase sou pon an. Legliz sa n ap gade anba la, m pral montre nou li la. Se li, èske se li, non, e dezyèm legliz Sent Filomiz. Yeah, wè pon sa n ap gade la. Lè pral gen fèt nan zòn nan, nèg yo toujou pase yon kòd. E se si pa gen wout pa bwa. Fòk ou peye yon 100 goud, yon 50 goud, sa depan de kiyès ou ye. Petèt si w jounalis ou gen dwa pa peye, oubyen si te polis, pè, etsetera. Ou te mèt manbo ap peye. Wè pon sa, pa konn non l, pa konn non pon sa. La gon gran. gran vas. Ou wè la, tout la se raje. Ou pa ka, moto a pa ka fè wout pa bwa, machin pa ka fè wout pa bwa. Ou wè la tou, men, ou pa ka fè wout pa bwa. Sa di tout kou, kèlkeswa jan sa ye, fòk ou pase sou pon sa. Mwen menm, m ap pase sou pon sa. Ou wè li? Pa gen lòt wout, espesyalman se la pou pase sou pon an. Legliz sa n ap gade anba la, m pral montre nou li la. Se li, èske se li? Non, e dezyèm legliz Sent Filomiz. Men, ou sa k m gon wòl li? Vini la non. Vin montre m la non. Vin montre m la non. Sot m ap soti. Li gen moun ladan. Men èske w enterese vre pou feyton an? Ki wòl nou pral wè? Li ka jwe yon wòl sè legliz. Wè ou ka jwe yon wòl madan bòs. Sa w wè? Ban m madan bòs la. Ou ka jwe madan bòs la? Ya, madan Eli a. Oh! Bat bravo, bat bravo. Wè li menm se madan bòs. Kòman, moun isi yo ye menm? Kòman rele zòn sa ankò? Bodmè. E pa sa Filomiz fè bon moun isit? Li fè plis moun deyò. Li fè yo bèl. Bouzen santi a. Oh, oh! Filomiz w ap di bagay sa wi. Klè. Sa w di m la a? Kote la, tout moun soti tout kote li fè pou yo. Men nou li nou la non. Bon, mwen fè yon bèl djwet ki koute trè chè. E djwet koute kòb. Men m travay, mwen sou atizana. Sa w di m la a? Wi. Ki lè w ap envite m al gade sa w fè? Ou ret lwen? M pa ret lwen la, men nou bay enfòmasyon m ap ba nou. M ta byen pran yon ti imaj atizana. Wi. Kòman yo ka jwenn ou sou TikTok? Hein? TikTok. Ekri Destin Milan. Ki foto w mete? E ki kote m mete? Foto. Foto? On bout foto trè senp wi. On ti bout foto trè senp. W ap jwenn videyo sa yo sou Mister Xavier Video. Fò yo? Yeah, Mister Xavier Video sou Mister? YouTube. Mister YouTube Video? Non, Mister Xavier Video. Mister a ekri MR, epi Xavier Video. Ah. Mister a ekri MAT? Non, MR sèlman. Sèlman mete pou li? Li se mesye an anglè. Ok. Mister, MR. Epi Xavier a, EXAVIER. Epi Emmanuel, E 2 M. Yeah. Sa vle di? E ou menm, manbo e? Wi, ti Pòdepè kou nan e. Ou menm, moun Pòdepè? Non. Moun ki bò e? De frè nou ye. Frè nou ye? Kiyès ki pi gran? Mwen pi piti. Kiyès ki pi jalouz? Kiyès? Ebyen, mwen nou jalou. Lanmò. E pijon? Jalou pa janm bagay. Ou pa jalou? M jalou anpil. Sa w di m la? Medam yo, kwè isi. Èske ou fè jalou menm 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 pou mari w? Menm pou yon zanmi. Sa w di m la? Ou selibatè wi? Non, mwen sèl la. Egzakteman. E sè w la? Li te marye. Sa w di m la? Li gen 3 pitit. M ta renmen yon moun. Yon moun gwo gwo. Poukisa lè nou tande aletranje a? Yon moun Ayiti. Mari nou ka pati yon jou. Non, e pa pou sa. Paske nèg gwo gwo yo pa fasil ka jwenn. Sa se travay tout lajounen. Bon, m pa ekri bagay la. Sa mwen ka m pa ekri non. Pa ekri? M te ekri. Kòman rele zòn sa a? Pou m antre nan simityè a fò m peye? Pou m antre nan simityè a la fò m peye? Kòman ou peye a? Bon, e mò ki ladan. Antre. Antre. Èske pou w antere yon moun la, fò w bay lajan? La? Non, m pa M pa konnen. Li ka fè nan. Ou pa konnen gen anyen ki. Kòmsi si m mouri la fò m peye? E pou peyi kanibal n ap viv? Oh oh. Bon, on peyi, on peyi menm fatra n ap peye. Bon, e gen baryè. Menm fatra nou peye nan peyi a. Sa w di m la, moun yo renmen simityè. Kòman rele simityè sa? Èske jan m wè sa ye la, gen bawo? Wi, gen bawo kanmenm, gon moun ki te tere anvan. On fi oubyen on gason? M pa ka konnen, bon m pa t la lè l te mouri a. Ayayay! Nou pa ka konnen kiyès. Ou atis vre ye. Ou se moun ki ka reprezante isi a. Ou ka majistra, ou ka kazèk. Se pa vre? Nan la nou pral nan reyinyon an? E gwoup moun sa yo, sa y ap fè la? La son lekòl? Moun sa yo la son lekòl la ye? La on lekòl. Sa w di m la, Batis? Bon, atis ou ye ou menm? Jan m wè w ye la, vodouyizan. Pa vre? Wi. M tou de. Ou plis vodouyizan? Ou batis ou vodouyizan? M tou de. Sa w di m la, ou serye? Batis vodouyizan, wi. Nou la. M tou de. Ti moto sa yo, yo te konn fè yo peye pou yo vin la, èske yo toujou fè sa? Yo toujou fè moto sa yo peye? Ok. Yo fè yo peye.